Èske nou sonje istwa a, sa k te rive m ak zanmi mennaj mwen an? Ey, ti mesye, e konsa nou toujou fè l wi. Ann ale. Ann swiv kòman. Oh mezanmi hey. Ah ti pitit sa menm sa lap regle achte bagay moun yo kredi pa peye pitit. Man ti pitit. E Marina k di sa? Oh oh wap gentan konn jòj mache achte bay moun kredi Joël la. Non e pa vre li pa fon bagay konsa. Wè Joël li pa janm vin nan studio a la se dwe li fin fè zong li lal dwe li pa janm met. Ou pa janm achte anyen kredi. Lè m achte kredi m peye lè m achte kredi m peye. Silvouplè nou ka fè ti silans map fè yon apèl. Alo? Alo Kayou? Kòman w ye? M pa pli mal, e ou menm? M pa fè anyen non, m sot benyen m ap penyen. Bon m gon zen pou m ba ou la wi. Mwen nan studio kay Marida nan Taba 49 lan la. M ap fè zong mwen. Lè m fini m ap moute kote w talè. Enben pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò cheri. Kounye a nou ka pale kòman ou te fè nou voye. Ou mèt pale. E mwen voye. Kounye a lè w nan studio la lè la. E di l ap di l ap jwe gade la la, lè nan studio la lè wè yo fè sa nan tèt li la. Mande l ap mande an fransè. Li pa vin kòm Marida. Epi mande l ap mande an fransè wi. Manti. Epi jan l ap vin pale la. L ap konpoze li menm la li ye. Oh nan Taba 47 lan la epi. Sarafina, sa fè lontan nan tèt mwen la. Oh, tann dat sa. Ou te peye? Kòman w fè gade m konsa? Oh oh. M fè tan m vle nan tèt ou. Sa w di m la bon? M prese, m gon randevou la. Oh, Bon m di nou pitit, yè m al nan pisin nan pitit, e kraze m kraze pisin nan. Manti, ba mwen. Tan konnen. A kiyès menm? Byen pase. A kiyès? A ti nègès la. Mezanmi! Byen pase. Pa ban m. Kiyès ou te konn al di sa? Moun nan fè w te konnen? Oh non pitit, non. An ou pa di sa, èske nou pa Non, non. Oh m pa konnen. Oh bon. Jan m rele la la pitit. Sòti l yo pa konnen, lantre l yo pa konnen. Men depi w wè sa pitit la byen pase. Oh hey! Hey, Depi nan toujou di sa yo. Mezanmi. Gat B. 2, 0. 2, 0. Limite nwa ke j'assume paske m ekri tou fonse. Evènman ou pase non badye, sa fè m ret sab nan panse. Lavi m tou nwa, awogans fè m ret bwè limyè. M pa t fè gou pou blakawout, sa fè m pa t janm fè son pè. M poko sta, men sta mize sou mwen. Depi lè m wè lide m sou mwen, sa fè m ekri menm lè m sou menn. Donk ki prestij ogmante, fè marye ak panse. Yon ekip ap nan ranse, gad sou tout sa te ka rive. Men m poko sta, an. Jeune joueur dans l'armée des grands. Listwa sa chèf rap pa la, j'ai des plans. M sonje piti, mega piti, m yo te twouve m efreyan. Gwo sal tèt dans le vagin, ou pa twouve m koyeran. Dans la chambre, lavi m nwa ke di sal dans le tiwa. M still pèdi dans mes rêves. Lè m jwenn plim mwen m di waw. Sa fè m soufri, sa m fè reviv, sa k te lwen m ki vin prè m. Nan tout plas se pa. Sa non pitit? Pitit, sa k gen la? Ah, m poze. Depi aprè bagay la fin pase a m pa tande w. Sa k rive? Ah, ou konnen, m la. Oh, AIG! Yo, sa k gen la? Poze, poze. M pa wè w menm non, frè. Ah, ou konnen, nèg gen pwoblèm, men. Sa k pase menm? Ah, ou konnen fanm, men. Fanm nan ka ban m pwoblèm konsa. Ki fanm sa? Ti fanm mwen an, men. Ti fanm te genyen an. Oh, ok. Oh, e pa gen ti bagay ke m renmen an la? Ah, degaje w. An palan de sa, sa panse si m rele w kounya? Li t ap bon, wi. Bon, m al fè sa. Ah, manzè ap domine m, men. Ou so tris konsa, men? Ya. Ah, monchè, se yon bagay manzè gen, monchè. Sa rive tout nèg, monchè. Yo, ou raple w ti fanm m te konn pale w de li, men? Ya, ti fanm ou te pran nimewo l la? Wi, men. M ap ekri a manzè. Si w konn sa manzè di m. Premye sali m di manzè, manzè mande m 1000 goud. Wi. M fistre. Sa w di? Kounya, m di manzè konsa, èske frè enskripsyon an e 1000 goud li ye? Men frè dantre a, e antre m bezwen antre monchè. Ya, pou manzè te tou. Frè dantre a konbyen kòb li ye? Ya, pou manzè te tou ba w frè dantre a. Ah, ba mechan manzè pou lòt, menm, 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 menm. Ah, mwen konnen, medam yo sou may yo ye frè. Ah. Medam yo manipile, y ap manipile n deyò. Ah, san sa pa bon menm non, men. Ala rèd. Manzè raz monchè menn. Yo talè menn, mwen wè ti fanm mwen k ap rele m la. Talè menn. Nèg la konn manzè monchè. Wi, alo menn. Alo Prince. Wi. M gon nouvèl pou m ba ou la wi. Ou konnen m ansent? Kisa? Ou ansent? Kòman ou ansent lan? Oh! A manzè koupe apèl la. Yo. Sa k pase? Manzè di m li ansent men. Se pa ti fanm w t ap pale m nan? Ya men, ti fanm di w k ap ban m pwoblèm nan men. Manzè genlè soti pou domine m tout bon men. Kisa menn? A e je, ou gen fanm ansent menn? A monchè, ou te bezwen granmoun. Kounye a granmoun monchè. A monchè, e sa w te bezwen? Sa w ap fè m la menn? Ou te bezwen granmoun, men granmoun nan mouda w. Kisa manzè ansent? Wi. Yeah! Yo, e pa vre. Ebyen m pral pale bagay la nan baz. Non pa di a monchè, ou pa ka. Ou konn kòman m ye. Depi m konn yon bagay, fò m di moun sa. Non, n ap tann li verifye anvan menn. Non monchè, fò m pale. Yo, w ap a pa di nèg yo sa non menn. M pa ka pa di sa monchè. Ou konnen konsa m ye. Shit. Misye pa di sa vre wi. Sa move. Zouman resi fè yon bagay wi. Oh. Alo? Alo Mòdi? Sa t genyen? M gon nouvèl pou m ba ou la wi. Ou konnen m ansent? Kisa? Ou ansent? Oh, gadon tenten apa manzè koupe apèl la nan figi m. Sa manzè ap di m la? On sèl fwa m gentan al nan bagay, kilè pou manzè gentan ansent la? Yo manzè kèt mele. Sa m ta fè la? M pa kwè. Èske se vre? Talè ban mwen. Gen 22 jou. M pa kwè manzè ap ansent oh on sèl fwa, on sèl fwa ah manzè nan betiz lap pase monchè m paka kwè bagay sa men si si bagay la e vre kaka voye kaka voye nan mouda m bon m pap travay m pa gon goud bagay la ap fèm swe la wi strès ki gentan vin nan mouda m la sa m ta fè. Bon tenten mesye. Telefòn mwen sou vibrasyon mesye. Oh mòde. Yo! Jonas, sa kap fèt? Nèg anfòm wi baz. Ah babe, sa w konnen ki rive m nan menn ah. Èske w wè ti dam nan? Sa m t ap pale w de li a, sa k te rive tou dènyèman an? Wè, m wi m wè kiyès. Sa k pase? Ou konnen manzè sot rele m nan l di m li ansent menn. Hey! Li ansent zanmi m? Ah, m pa kwè e pou mwen monchè. Kòman sa baz? E pou nèg li menn, kòman e pou mwen l ye a? On sèl fwa wi. Kòman on sèl fwa zanmi m? Ban m di w, si w annafè a fi an, epi sa tonbe, kounye a ou pral oblije jere manzè, al lopital oubyen pou wè kòman, w pa ka di on sèl fwa. Ou vle di m kounye a ou pral di, sa w vle di la menm? Non monchè m pa kwè e pou mwen, genlè anyen, genlè e pou mari l monchè, pou mari l. Ban m di w bagay, ou konnen manzè te gen mennaj li, si w al annafè avè l, kounye a li rele w, li di w on bagay konsa, ou oblije poze sanw, poze tèt ou pou wè kisa w ap fè. Yow antoulèka frè m wè manzè e pa e bobin nap banm nan mwen m pa kwè nan sal di a. Apèl enben zanmim janm wèw la ou pran nan cho papa ou paka kouri konsa non men ou paka kouri konsa m pap konseyew men m diw m gen sè tou m gen sè tou donk m paka konseyew pou kouri konsa zanmim donk fòw planifye avèl wap pale avèl menm lèl fèmen telefòn nan pèsiste relel oubyen al lakay li donk pou konnen egzakteman èske se pou ou oubyen se pou mennaj li. Ebyen e janm diw la wi menn ebyen demen map tcheke w wi menn poun pale menn. Ebyen ok zanmim map tann ou pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm map pote soutyenm tout jan kem ka pote. Ebyen ok na pale. Ebyen ok baz pa gen pwoblèm patnèm. Mezanmi ooh nan tan di sa yon nèg al ansent yon fi menn. Gade, gade, menm mwen m al lekòl lan la, e goumen m ap goumen pou m jwenn yon ti kòb machin pou m ale kounya pou gen fanm ansent nan peyi di sa. Antoulèka menn, afè kesyon misye ap di e pa pou li a papa, m pap dakò l fè sa non. M gen sè tou, m pap dakò. M ap wè kòman m ka ede misye jere sa menn. Pwoblèm wi, pwoblèm wi. Alo baz. Yeah, m nan Metodis lan wi menn, m te vin nan yon ti etid la menn. Ou mèt vini, ou mèt rantre. Rantre dwat, w ap jwenn nou nan ti espas la. Ebyen ok, m ap tann ou la. Yeah. Yo men, sa k pase menm? Ki eta w ye la menm? Ou gentan ale menm? Yo, e pa konprann sa m te di la. Kòman nèg yo fè pwoblèm mesye? Ansent wi menn. Men what the fuck man? Jis yon fi ansent pou ou menn. W ap okipe pitit ou menn. Zanmi, se pa pwoblèm non se mennaj mwen. Se pa mennaj mwen non menn. Konnen e pa mennaj ou men kounya n ap aprann konprann konnen ke lè nou gen mennaj nou, lè n pral swa fè ti pa chat nou an pou n pwoteje mesye. Yo, men kapòt e pete l pete. Sa ka rive, enben kisa w ap fè? Kisa w vle di pa la? E pa mennaj ou, sa w vle fè? Yo, konn sa k touye m nan? On sèl fwa e baz. On sèl fwa. Enben ou pa t bezwen ale 10 fwa non zanmi m, se on sèl fwa yo konn toujou rive frè m. Zanmi, genlè jan w di an vre, genlè nan randevou a m ale a manzè. W al nan, men se sa menn, w ap pran randevou a manzè pou w wè kòman egzakteman ou kab jere sa avè l. Men gon bagay tou. Wè, ok, pale. Paske pa sèl mwen menm sa ka rive pitit la e pou mari l li ye tou menn. Kòman e pa sèl ou menm sa ka rive pitit la e pou mari l li ye an zanmi m? E kiyès li di? E pa ou menm li rele li di w l ansent? Zanmi, sa ka rive fi an depi l renmen w frè m, l ap lage chay la sou do w wi. Men e mennaj li an, li pa t renmen l ou vle di m? Oh, sa ka rive li wè figi m bay li, li wè sa m di w la, li di e pou mwen, men. Enben, bon, mwen menm rezon, men sa pou fè zanmi. Pa al nan kesyon pou al di moun nan delete li oubyen siprime l. M pa t renmen sa. Bon, m p ap travay menn, m pa gen yon goud, kisa m pral fè? Enben, ou vle fè l, ou vle fè l delete li oubyen? Enben, kijan timoun sa pral viv? Sa l pral manje? Yo menn, gen pwoblèm se vre, men m pa ta swete ke w gen plis pwoblèm non. Zanmi, bagay sa, si l al tonbe nan bouch manman m frè, li cho. Men ou te konnen manman w te la. Deja, e pa pandan pitit moun yo ansent lan kounya pou gentan konnen manman w ap cho, bagay, ou pa gen lajan, ou pa gen dis, ou pa gen dat zanmi m. Zanmi, fè kòmsi, ok, fè kòmsi e ou menm ki te nan plas mwen, kisa w t ap fè ou menm? Banm di w, zanmi m, si se te mwen ki te nan plas ou, ou konn sa m t ap fè? M t ap rele ti dam nan, mwen mennen l lopital pou m wè egzakteman èske l ansent pou mwen. Sa fè youn. Dezyèmman, si se ta pou mwen, m ta pral travay mason, m okipe pitit mwen. Non monchè, gon bagay kounya. Pandan l ansent lan, m p ap ka konnen si e pou mwen ou pa. Ebyen, men poukisa gen ADN a lavni? Sa vle di pou m fè 9 mwa ap okipe yon moun? Men oblije. Oblije. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok men. E n ap kwaze pou m ka ba ou l. Pa gen pwoblèm. M ap tcheke w. Ebyen ok. Wi alo. Bon, tounen rele m ankò. Kisa? Bon bagay m ta pral fè la, m okipe. Men ki bò m ap jwenn ou? Ah men, fò n pa ta pran anpil tan non. Menm sou wout la la, m ap pase kou. Ok, pa gen pwoblèm. Alo? Wi. Sa k genyen? Ou bezwen m? Sa ou fè m? Ki kote w ye? Ki kote w ye? Ebyen ok, m ap rive sou ou. Ebyen nan kafou a, nan kafou a m ap vini, ok, pa gen pwoblèm. Ok, a palè. Oh! Alon tenten mesye. A misye la tou menn. Gade figi misye mesye. Sa di misye fin kraze madanm mwen epi misye vin kanpe la tou menn. Fanm nan genlè bay misye randevou tou. Gade machwè misye mesye. Misye pran bagay yo pou yon bouyon ebyen. Nan kisa m pran la a? Rete. Sa m wè la. M genlè pran nan konplo. Wa manzè genlè mennen mari l la. M pa konprann sa k ap pase la. Antoulèka e gason m ye m pa ka avè l monchè. Jan l ye m ap pran l. Sa k pase la? Talè, esplike m klè. Gon bagay m pa konprann. Ou rele m nan telefòn, ou ban m randevou epi se a misye w vin la. Eh, an palan de sa, ann kite sa, ban m di nou pawòl. Ou konnen misye, kounye a nou pa konn jwenn isit la. Kòman se pa? Ou fin twonpe m a misye, ou leve w al vin bare w nan otèl a misye, kounye a w ap rele m pou di m ansent. Non, m ansent pou misye, ou pa ka ansent pou mwen. Ban m di w, zanmi. Non, zanmi. Zanmi, ou pa t konn anyen ki te pase. Mwen ansent pou ou, frè m. Ou te kwaze nou ap sòti yon kote, ou pa t konn. Non, men, non, jiska prezan, e pou misye, e pou misye ansent, ou pa ka ansent pou mwen. Sa vle di nou te la de pa t pi chans avè m. Ah, sa se misye fè la dènye. Antoulèka e mari w ap degaje pou bay mari w. Mwen m pa konn sa w ap di m nan. E misye ki papa pitit la. Donk m pa nan bagay sa. Mwen m panse pou yon bagay enpòtan. Ki bagay enpòtan? Sa pa bon. Sa k gen la Jay? Se pa de ti mesye ki fin pran swen epi yo pa vle pran swen. Yo pa vle pran swen w. Sa w tande a, pa gen egare ankò mwen. Mwen m pa pral okipe yon timoun ki pa pou mwen. Ah, li fin twonpe m avèk mennaj ou a, ou panse mwen menm m ta pral pran swen pitit sa? Men egare l ye. Antoulèka Jay depi yo pa vle m pral nan ministè fanm li ye. Talè ministè fanm. On ti bagay, on ti bagay konsa n ap pale. M pa kwè nou pral met bagay la nan leta ministè fanm. Donk gon bagay nou ka fè, nou ka jere relasyon, nou ka jere la nou de mwen a misye. Wi, n ap pran swen l pandan li ansent lan, epi lè l fin akouche, n ap fè tès ADN pou n konn kiyès ki papa. Si n te vle. Antoulèka, lòt semèn m ap bezwen kòb pou m ale lopital. Yo, men sa n ap fè, n ap fè on tonton palmis pou n wè kiyès ki papa pitit la. N ap fè tonton palmis lan. Yo, m pa wè konnen non, bon, de tout fason, depans se 50 50 yo ye. Ah monchè, fò m al lakay mwen menm tou.